Premye pa a, se ou menm ki pou fè l. Poukisa? Gen moun ki bezwen chita dè biwo, k ap plede di peyi a pa gen travay, pandan yo pa janm met pye yo lekòl. Pafwa gen moun ki pa ba w lebra, se paske yo wè w pa janm fè kenn efò a tèt ou. Lè w te gentan achte tè a, li pi fasil pou jwenn yon moun ede w bati kay la wi. Ah, ou pa ta believe that? Aprann met tèt ou nan yon nivo pou yo pa ranse avè w. Ou pa ka kite se yon moun k ap fè tout bagay pou ou, tou dayè moun nan pa manman w, li pa papa w. Pi devan, lè moun sa ap repwoche w, se lè sa w pral santi w imilye, paske w p ap ka di l anyen, ou oblije fè zo figi w byen rèd tankou se yon gwo sanwont wi. Se grav wi. Pito kòmanse fè manje pa w, lè w wè w pa gen magi, w al mande vwazin nan si l pa gon grenn fè w kado, olye pou w ap tann se lè l drese chodyè l pou w ap vin di l piga l bliye w. Lè w fè sa, w rabese tèt ou devan l, menm lè vant ou plen, l ap konsidere w kòm yon ti grangou. On bon pwochen ka toujou retire w nan pwonmennen sachè dlo, kounya l ba w yon izin. Yon bon samariten ka toujou retire ti bak sirèt la nan men w, kounya l ba w vann pwodui alimantè, bwason gazez epi w ap vann pwodui kosmetik. Men ou mèt kwè m, nenpòt sa k ta vin pase, l ap toujou gen respè pou ou paske l te gentan jwenn ou ap fè komès deja. W ap di w te kwaze avè m nan wout, ou te ede m avanse, men w p ap janm di w te pran m a zewo. Se frekan pou w ta frekan. Menm si m pa gen moto, m ap gon bekàn kanmenm. Ou ka toujou di w te fè m kado yon machin, men w p ap janm ouvè bouch ou pou w di w te retire m nan mache a pye. Ou p ap janm jwenn yon moun ankouraje w pandan w ap fè parese. Ou p ap janm jwenn yon moun sipòte w pandan w p ap regle anyen. Chita pa bay, se degaje w leve pran lari a, menm si w pa konn kibò w pwale, paske w pa konn a kiyès ou ka rankontre. Met granmoun sou ou, bay dèyè w twa tap, ou pa konn sa k sere pou ou, menm yon kòb atè w a jwenn. Baba!